Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gad videyo a, byenveni sou chanèl lan. Jodi a nan videyo sa nou pral moutre ou kòman pou fè afilyasyon maketin sou entènèt la avèk yon sit ki rele Clickbank pou ka fè lajan met nan pòch ou. Nou pral swiv videyo a, nou pral wè kòman enskri e nap fè tout demach yo moutre w kòman pou fè sa. Mèsi dèske wap gade videyo a e m mande w gade l jiska lafen, wap aprann anpil bagay. Avan n kòmanse, mwen ta di, m renmen diw kisa k rele afilyasyon maketin. Afilyasyon maketin, se yon sit ke w afilye avè l, li gen de pwodwi, kèlkeswa de pwodwi nimerik ou de pwodwi fizik. Ou menm ki la, antanke afilye, ou la pou fè pwomosyon de pwodwi sa yo. Yon fwa ke yon moun achte pwodwi an, ke ou te pwomote an, ou gen yon pousantaj de revni ki se yon revni pasif k ap vin nan men w. San ou pa bezwen peye pou enskri sou sit la, san ou pa bezwen ou menm genyen pwodwi an. Ou jis afilye avèk sit la, ou fè pwomosyon pou pwodwi an, yn fwa ke yon moun achte pwodwi an, ou menm wap gen yon pousantaj nan kòb sa moun nan peye pou pwodwi an. Pwodwi sa yo kapab fizik e l kapab nimerik. Yon pwodwi fizik se yon pwodwi ke ou ka pote, ou ka livre lakay moun nan pa yon transfè kèlkonk oubyen yon moun ki pote l ba li, men yon pwodwi nimerik, moun nan ka jis download, li kapab yon liv, li ka download li sou laptop li pou l aprann tèt li, etc. Mwen sou ekran telefòn mwen, mwen pral moute sou sit la. Sou son laptop e menm pwosesis la. So, mwen moute sou Chrome. Yn fwa ke m moute sou Chrome, m pral ekri Clickbank. Clickbank, ok. Yn fwa ke m ekri Clickbank, n ap wè Google ap ban mwen li la. Vwala, se vrè Clickbank lan. Pa gen lòt Clickbank ki reprezante avèk logo CB an. Ok. M met penso a, m ka moutre nou pi byen. Men ni, se li vrè Clickbank lan. W ap just klike sou li. Yn fwa ke ou klike sou Clickbank, l ap mache, l ap vin ba ou yon paj. Ok. N ap tann toujou. Fwa ke fin load l ap ba ou paj la parèt sou fòm sa. Kòm ou menm ki pa tèlman bon an anglè, ou ka mete l sou fransè. W ap wè afich Google tradiksyon parèt anba la. W ap ka mete l sou fransè. M mete l sou fransè. N ap pran ti tan pou yo tradui paj la an fransè pou nou. Ok, n ap gade la, paj la tradui an fransè. Yo di w, Clickbank est un leader mondial de la vente au détail et du marché d'affiliation. Clickbank est un détaillant mondial de premier plan avec son propre marché d'affiliation. Nous vous permettons de grandir avec une échelle illimitée. Premyèman, gen la vente ki vann, augmentez vos ventes avec Clickbank Affiliate Marketplace, magasin, découvrez et achetez des produits innovants, promouvoir, trouver des produits les plus performants à promouvoir, apprendre à gagner de l'argent en ligne grâce à des cours de marketing à la plateforme. Sa vle di la ou ka aprann ganye, si w fèk rive nan Clickbank, ou pa konn kijan byen pou fè pwomosyon pwodui yo, ou ka aprann kòman pou fè sa pou w ka ganye plis lajan sou Clickbank. N ap gade la, n ap gade Clickbank se yon sit ki vrèman legit, li se pa yon sit de pèd de tan, li peye moun yo byen. N ap gade Trustpilot ba l yon score de 5 etwal, ok. Se yon sit ki peye. N ap gade la, Nou wè Automiser les entrepreneurs. En plus de 200 pays pour plus de 20 ans avec plus de 42 milliards pays. N ap gade la, Clickbank li gentan vèse prè de 42 milya de dola avèk itilizatè yo. Moun k ap fè pwomosyon pou pwodui l yo, li deja lanse vèse 42 milya dola bay itilizatè l yo. Ou menm ki ta renmen devni yon afilye Clickbank, Men sa yo di w, Des dizaines de milliers d'affiliés choisissent Clickbank pour promouvoir leurs produits les plus performants et être payés à temps et à chaque fois. Kounye a, lè ou menm ou vin sou sit la, ou ka deside vann sou sit la. Si w gen pwodui w ap vann, w ap met pwodui pou vann sou sit la. Pa egzanp, si w ekri yon liv, ou bezwen, ou ekri yon liv sou kwizin oubyen patisri kèlkonk, ou ekri yon liv sou enfòmatik, sou edikasyon, ou ka deside vann li sou Clickbank. Se vann ou bezwen vann, ou bezwen pwojete kòm vandè, ou pral peze kòmanse a vendre. Ok? Men jodi a, m pa moutre, m pa moutre, e pa sa videyo a. Objektif videyo a se kòman pou vin devni yon afilye Clickbank. Yon fwa ke ou bezwen, e ou pa bezwen gen pwodui, ou bezwen pwomote pwodui ki sou Clickbank yo, e pou ka gen yon revni pasif, w ap peze kòmanse a promouvoir. Ok? M ap peze. Yon fwa ke mwen peze kòmanse a promouvoir, yon paj afiche konsa. Men sa e parèt an anglè la. So, si m te wè, yo poko ban m kote m tradui l pou m moutre nou plis. Pa egzanp, si ou menm ou pa bon an anglè. Ok. Yo di konsa, promouvoir les produits Clickbank. Que vous soyez un super affilié ou que vous débutiez votre carrière en marketing, il n'y a jamais de mauvais moment pour démarrer avec Clickbank. Les leaders mondiaux du marketing de performance font la promotion des produits Clickbank depuis plus de 20 ans et ont gagné plus de 4,2 milliards de dollars de commissions. Kounya la, ou menm, si w bezwen gade yon ti kout videyo de Clickbank lan, ou ka peze sa, ou ka wè yon ti kout videyo de Clickbank lan, men m pap gade l, pou YouTube pa di m pran videyo moun. Ok, ou ka li tout enfòmasyon sa yo anvan w rejwenn Clickbank pou w ka konn plis de li. Men jodi a, m montre kòman pou w enskri. Yon fwa ke w rive sou li, w ap peze rejoindre Clickbank. Rejoindre Clickbank. Ou peze rejoindre Clickbank ki la. Ok. Rejoindre Clickbank. Kounya la, li pral ba w yon kote pou kreye yon account. L ap ba w kote pou kreye yon account. Clickbank. Si w te gen yon account deja, w ap jis login sou account ou an. Men si w pa t gen yon account, il vaut mieux que vous créez yon account. N ap gade, l ap mache la, l ap pran ti tan. Une fwa ke ou fin rive sou paj la, w ap desann oba. W ap wè peyi. Pa egzanp, si Ayiti ye, ou chwazi peyi ke ou ye an. Se Brezil ou Repiblik Dominikèn oubyen Chili. Ok? Une fwa ke ou rive la, w ap chwazi ki peyi ou ye. Pa egzanp, ou Ayiti, w ap chèche H. Nan B, C, D, F, G, H. Ou chwazi Ayiti, ou met non la. Ok. Ou met non la. Ou met non de fanmi ou la. Ou met nimewo telefòn ou la. Ok. Ou met adrès elektwonik. Yon adrès elektwonik se yon email. Ou met email ou. Ok. Ou met modepas. Epi, yo di kwa, modepas la, omwen 2 miniskil, le mot de passe ne doit pas dépasser 32 caractères, le mot de passe ne doit pas contenir un espace. Il faut avoir un majuscule. Ok. Omwen 2 chif. Ok. Omwen 2 karaktè espesyal. Pa egzanp, ou ka mete a komèsyal oubyen mete dyèz. Pa egzanp, mwen pral met a komèsyal. E m ap mete dyèz. Ok. Epi tou, omwen 2 majiskil. Ok, mete yon lòt majiskil. Epi tou, yo di l kòrèk. Epi ou peze j'ai lu et j'ai respecté les conditions d'utilisation. Ou koche yo. Epi ou fin peze consulter les règlements epi tou. Etc, etc, jiskaske ou rive anba. Ou dwe desann li nèt pou ka koche l. Ou aksepte les conditions. Epi ou peze rejoignez Clickbank. Yon fwa kont lan fin kreye, y ap mande w pou konekte avèk kont lan. W ap mete email ou nan pati sa, e w ap mete modepas ou anba. Epi w ap ka konekte ak kont lan alèz. Ann tann koneksyon an. Kounye a kont la ap mache pou nou vin ouvè. Une fois que kont lan ouvè, n ap wè l make: Merci de l'intérêt que vous portez à Clickbank. Entrez dès à présent dans le monde du marketing digital avec Clickbank, affichant vos profils. Une fois que kont lan fin kreye, w ap wè l li bay pwofil la konsa. La ou di bonjour Andréus, kont mwen an gentan kreye. La ke ou vin sou tableau de bord lan, se la w ap wè pou konplete pwofil ou a. Une fois que ou fin konplete pwofil ou a, w ap kòmanse wè pwodui, w ap fè rechèch pwodui ke ou vle fè pwomosyon pou li a pou ka fè l. Ok? W ap ranpli tout sa yo la. Non ou gentan ranpli, email ou gentan ranpli, peyi ou, adresse de ou. M ap mete yon adrès kèlkonk. M ap met Dèlma 10. M ap met apatman 1. 1 Lwès. M met vil Pòtoprens. Pòtoprens. Kòd postal Pòtoprens, m met HT 61 10. M met lang franse. Comment être payé? Pati sa, se yon pati pou byen pran san w pou fè l. Comment voulez-vous être payé? Pati sa, se lè ou pral voye kòb ou a, fò w jwenn non benefisyè. Non, fò w met bon non. Non konplè. La, mwen mete non konplè. Une fois que ou di je souhaite vendre des produits physiques, paske se vann ou pral fè. Si se pou pwomouva w pral pwomouva, pwomouva, peze promouvoir. Ok. Epi tou met le chiffre d'affaires, met pi piti a. Epi ou anrejistre pwofil ou a konsa. Une fois que kounye a la, Clickbank pral egzamine tout sa ou di an. Si sa ou di an, yo di w konsa, après examen des informations de votre profil, nous ne pouvons pas vous proposer pour l'instant de votre Clickbank. Cette décision est définitive. Aucune demande émise via nos canaux à ce propos ne pourra annuler cette décision. Aucune autre action n'est requise. Merci de votre compréhension. Yo di pou le moman sa, yo pa ka egzamine kont lan. N ap tann kèk jou jiskaske yo egzamine kont lan. Une fois que yo egzamine kont lan, y ap voye email pou ou sou bwat email ou pou kòmanse pwomouvwa pwodui yo. Nan videyo 2 an, m ap montre nou ki lè yo reponn mwen kont lan fèt e m ap montre nou kòman pou n pwomouvwa pwodui sou Clickbank. Abone e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate lòt pati Clickbank ke m ap montre nou an. Ok? Mèsi.